pa rete non, m ale. Ok, dakò. Bondye beni w, sèvant. Bye. N ap wè ankò. Ok, ok. Al ak Bondye, mwen menm pita n ap wè nan sèvis la. Dakò. Ok. Mezanmi, lè a fini sou nou, epa sèvant lan poko janm vini. Bon, mwen rele sèvant lan lakay li, paske bagay sa yo gen twòp bagay pou di sèvant lan. Mwen ka rele mezanmi. Wi sèvant, gen twòp koze pou nou pale, m blije vin rele w lakay ou, paske legliz la gen yon bann bagay k ap pase ladan l la, m pa ka pa esplike w non, men fò ti kanpe la m pral ba w chèz sèvant. Sèvant, ou mèt vin chita wi, men chèz yo, m gentan ranje chèz yo. Paske gen anpil bagay pou nou pale sèvant, anpil bagay. Paske gen bagay m wè k ap pase legliz la la, se sa k fè m blije rele w lakay ou jodi a. Malgre w di w pa t ap ka vin wè m, men m di te m al rele w pou m esplike w yon seri de bagay m wè k ap pase legliz la. Paske m wè l nesesè pou w ta konnen yo, oubyen petèt ou ka pa janm konn sa k ap pase yo. Ou pa konnen sèvant, sa m wè k ap pase legliz la kounye a. Mwen jan m te konn tande yo di levanjil ye a, e levanjil m te konn tande yo di nan tan lontan mwen se pa li m wè kounye a. Paske m wè legliz la chaje ak yon bann nèg a vès sou yo, gwo palto. Nèg sa yo sanble se dife yo ye, m pa kwè nan nèg sa yo menm. E sitou, m gentan jwenn anpil dekourajman pandan ou wè m fè konvèti legliz la la. M gentan jwenn anpil bagay ki pa rete m byen nan lidè yo, nan ansyen yo. Sa vle di m vin swiv e enpòtans nèg yo te ban m lè m te fenk konvèti a, m wè se pa li menm yo ban m kounye a. Paske lè m te fenk konvèti a, nèg yo t ap leve m a de bwa. Depi m parèt nan pòt legliz la, ou wè nèg yo gentan kouri al pran m pou mete m chita, pou ban m chèz. Epi lè legliz tèmine, yo toujou ap ban m lanmen, nèg yo toujou, m ka di w nèg yo te apresye m anpil. Men m vin wè yon aksyon ki vin fèt la, avèk yon moun ki fenk konvèti, yon frè yo rele frè Ti Jak, ki vini dèyè do m, ki vin konvèti. Depi frè Ti Jak fin konvèti a, m vin wè bagay yo vin chanje pou mwen. E w konnen mwen, lè m vin legliz la, se pye atè m vini. M pa gen menm yon bekàn, m pa ta di se moto m ta genyen. E frè Ti Jak li vini sou machin legliz la, depi nan premye jou l vin konvèti a, se sou machin m wè l vini. An, otrejou m al legliz la, m pa wè frè Ti Jak ki vini dèyè do m, ki konvèti dèyè do m. Se pa sou chè m gentan wè l chita. Sanble se paske frè Ti Jak vini sou machin li ap byen pase, sanble se yon nèg ki gen lajan, epi mwen wè m vin legliz la pye atè. Sa vle di valè yo te ban m lan, yo vin wè m pa gen valè frè Ti Jak genyen an. Paske frè Ti Jak vini sou machin li, nòmal. Nòmal, nòmal. Epi mwen li m vini pye atè. Genlè se sa k fè yo gentan pa ban m enpòtans. M ka di w dènye jou sa yo m ap pase anpil move moman legliz la. M gentan santi m dekouraje, m menm vle chite, paske m wè apresyasyon m te jwenn nan, m wè se pa li m jwenn kounye a. M pa konnen ou menm si w wè sa. Oh frè m, se tout bèy sa yo ki gentan ap pase w nan legliz la la? Wi, anpil. Epi m pa swiv bagay konsa non frè m, m pa swiv bagay konsa. Ou pa swiv sa? Non. Ou konnen mwen m fenk konvèti, zye m, se nan tout sa k ap pase legliz la, zye m ap fiske, m ap swiv pou m wè kòman y ap pale avè m. M ap swiv pou m wè èske lè m te fenk antre legliz la èske se menm apresyasyon. Men m vin wè bagay yo chanje pou mwen. Paske m wè yo pa fè l konsa ankò. Se frè Ti Jak kounye a m wè k ap mennen, paske li vin legliz la e montaw. Sa vle di li gen lajan mwen m pa genyen. Sa fè yo vin pase m dèyè, yo met frè Ti Jak devan kounye a. Menm m gentan menm wè l sou chè menm. Yon nouvo konvèti ki poko menm pran vrèman leson de sa ki kòman levanjil la ye, ki sa k anndan ki gen anndan levanjil. Yo poko menm vrèman fè yon bon lekòl ak frè Ti Jak, m gentan wè l chita sou chè. Sa vle di m gentan wè se paske l ap byen mennen ak li vin sou machin, mwen li m vini pye atè. Ebyen sa m wè la a, sanble se chite pou m chite pou m ka al achte yon machin, pou m ka vini legliz la, pou m ka byen pase, pou yo tounen ban m valè e menm frè Ti Jak genyen. Paske mwen m pa renmen moun dezapresye m. E sitou m fè konvèti. Jan moun te ban m aviv, premye aviv yo te ban m lan, se li m bezwen pou ap kontinye. Non frè m, an efè chite a, pa mete bèy konsa nan tèt ou ditou. An efè chite a, m pa renmen l ditou. Lè w ap di m sa, m pa renmen l. Ou deja antre nan levanjil frè m, ou rantre nan levanjil la nèt. E ou deja antre men nan chay a, ou pa ka vire gade dèyè. Non, se vre, se vre. Men m vin swiv tou, nèg ak vès sa yo, e m wè nèg yo, yo byen kostime, se tankou se ti Jezi yo ye. Tèlman m wè nèg yo anfòm. Nèg yo gen bèl vès, yo pa janm pa met kòl. E m vin wè nèg sa yo se yon kòlonn dife yo ye, sanble legliz. Jan m te panse legliz se moun serye k anndan legliz. Sanble se yon kòlonn payaya, sanble se sou lajan e lidè yo kanpe, sanble se sou lajan moun ye kounye a, yo pa sou levanjil vre non. Wi, anpil legliz kounye a se sou lajan yo kanpe kounye a. Wi, paske si frè Ti Jak ka fè parèt yo gentan bay koulè apresyasyon sa, mwen ki te la avan, yo gentan voye m dèyè, yo kòmsi mwen m pa legliz la ankò fò di mwen. Lè fini frè m pa swiv sou frè Ti Jak la. Ou konprann pa swiv sou li paske menm lè ke w wè l gen bèl machin lè l ap vin legliz se anwo bèl machin li l ap vin legliz pa swiv sou li paske w pa konnen kisa l fè ki fè l gen machin li. E pa tout moun ou tande k ap di Senyè, Senyè k ap rantre nan syèl la. Ou konprann? Wi vrèman se vre. Men se paske m wè ansyen yo ki te konvèti a ki ansyen lidè ki te konvèti vye dat epi yo konn sa k levanjil la e m panse yo pa te ka bay lajan twòp enpòtans konsa. Men se nan frè Ti Jak m vin dekouvri lidè yo se moun ki gen lajan se moun sa yo bay plis valè legliz la. Ou menm ki vini pye atè ti pye w blanch, yo près pa wè w vrèman anndan legliz la. Pase kòman frè Ti Jak fè gentan sou chè, m jous soti m te konvèti avan l, li se dè do m vini. Menm mwen m poko près konprann anyen nan legliz, oubyen ni nan levanjil. Men li gentan sou chè, kisa ki ki egzanp moun sa yo ap ban m la legliz la? Egzanp yo ban m la pa yon bagay ki klè menm, li pa rete m byen. Non frè m pa panse konsa. Pafwa e pa tout moun ou wè ki rantre legliz kap mete vès ou panse yo serye e pa tout moun ki serye nan levanjil la vre ou konprann frèm e pa tout moun ki serye. Ou wè jan m wè nèg yo ap fè la a, sa m wè nèg yo fè la a, sa gentan ban m egzanp pou m pa fiye yo ni ak madanm mwen, ni ak pitit fi m. Paske m gentan wè Se yon kòlonn mètdam yo ye anndan legliz la, anndan legliz m wè chaje pay. Kounye a se pa kretyen, se pay k anndan legliz. Pase depi pa gen lajan yon kote, se kòmsi legliz vrèman pa egziste. Men se pa konsa m te konnen, m te konn tande y ap bay levanjil la, pa konsa m te konnen levanjil ye. Depoze lajan, lajan, lajan. Antouka frè m, Ou ka wè jounen jodi a wap prale legliz an wob de ti pye ou prale legliz ou pa gen menm yon moto menm yon bekàn pa ba tèt ou pwoblèm paske chak moun gen yon jou pou yo delivre malpase se jou paw la ki poko rive li menm ou wè kap woule an wob bèl machin li chak la pral legliz se bèl machin li la pral avèl pa ba tèt ou pwoblèm pou sa gen yon jou Bondye ap baw plis ke bagay sa yo. Ebyen mèsi sèm pou konsèy la se m te di fòm rele w lakay ou se jis pou m pataje ide sa yo avèw kòm ou toujou banm bon konsèy al kenpòt lè m vle febli nan sou chemen an se ou ki toujou drese m avèk bèl pawòl ou yo e vrèman Bondye sèvi avèw anpil e pou jan ke ou pale avèm jan ke ou fèm konprann. E m wè si yon moun pa ka manke nan vi m menm fò m toujou genyen w kòm sèvant mwen. Men, bagay yo vrèman pa rete m byen. Tankou m ap pran egzanp sou mwen menm lè m te konvèti, yon sèl ti wòb m te gen avèk yon sèl ti sandal. E pa yon bon sandal non, ti sandal lò. Chak dimanch e li m ap mete, chak ki gen sèvis se yo m ap mete. Depi lè m ap rantre pa devan pòt la yo ap gade, len ap grate lòt. M p okipe yo menm paske m konnen sa m ap fè a. M konnen gen yon jou Bondye t ap leve defi m nan. Ebyen jounen jodi a, Bondye leve defi pa m nan. M sitèlman gen rad, m sitèlman gen bagay pye, lè m pral legliz m pa konn kisa pou m mete. Ebyen wi m vrèman, m wè nèg yo pa ban m valè menm, ou konnen mwen tout tan se ti mayo m ap mete al legliz la, e pa menm mayo ki chè menm, ti bagay tou raz. Genlè se sa k fè yo pa ban m valè. Men m vin swiv nèg ak vès sa yo. Pito w kwè nan mwen k met ti mayo yo, ou pa kwè nan nèg sa yo, nèg a vès yo. Wi, se vre. Genlè se nèg a vès yo k ap fè plis tenten anndan legliz, ki dèyè lajan epi k ap menm flannen madanm mesye yo anndan legliz la. Nèg sa yo pa moun ki serye non. Ebyen sèvant mwen m tou ale, se sa m te vle fè w. Se sa k fè m tay rele w la. Men m gon bagay m ap regle la, ban m fè yon ti deplase. Sèlman m ta swete w reflechi de sa m di w la, byen petèt yon jou ou ka vin wè sa m t ap di a verite. M ale. Ok, dakò frè m. Mezanmi, ou kwè sa frè a di a, ou kwè s on bagay tout bon? M pa kwè nan sa frè a di m nan non, m pa kwè ditou. Antouka, kòm se kretyen m ye, m pral mete de jenou m atè pou m ap lapriyè. Sa y di m nan si s on bagay reyèl tout bon, m konnen Bondye ap montre m. Antouka, lè sèvis mwen rive, m ale.